Hola chiquillos! ¿Todo bien? Mi deseamos se encuentren perfectamente bien. Cuando vean mi presencia, ya entienden, es el equipo Aprende Español Creole con nosotros que está aquí. Siempre sabe que Aprende Español Creole con nosotros está disponible para enseñarte, ¿ya? Mi deseo, antes de todo, mi nombre es Stravenson, ¿ya? Mi deseo es que ustedes estén bien. Yo sé la situación que está pasando en el mundo. ¿Eh? El coronavirus, el diablo del mundo. Pero cada uno tiene que cuidarse a su propia vida por coronavirus. Para eso, yo tengo algunos consejos para ustedes. El primero, el uso obligatorio de mascarilla en todos lados. Lava tus manos por 30 segundos y cada 30 minutos. Segundo, no comparta platos y servicios de alimentación. Eso no se hace, ¿ya? Por este momento. Y reemplaza el saludo físico por saludo no contacto. ¿Cómo así? Hola, hola, ça va bien? Y quédate en tu casa y separado. Juntos somos más fuertes, ¿ya? Ahora vamos a hacer una lección nueva, ¿ya? Una lección nueva. ¿Qué vamos a hablar hoy día? Vamos a hablar de pronombre demostrativo. Ya, antes de todo, ya, yo, ok, kreyòl. Kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere ke nou tout nou byen avèk lagras Bondye. Jan m di nou an, non mwen se Stravenson. Stravenson, jodi a, nou gen yon kou ki trè trè enpòtan ke nou vin pale avèk ou. Jan m te di l an espanyòl, e mwen ap di nou, mwen swete ke nou tout nou byen. Depi nou wè prezans mwen, nou gentan wè se Aprende Español Creole con nosotros ki avèk ou, asavwa de ekip la. Jodi a, jan m di a, dezi mwen oubyen sa m ke m ta renmen, mwen vle ke nou tout nou byen. Mwen konn sitiyasyon k ap travèse nan mond lan. Hein? Mwen konnen kowonaviris, dyab mond lan, mwen konnen sa ke l ap fè. Mwen gen kèk konsèy pou nou. Ki konsèy m gen pou nou? Itilize maskarilla tout kote nou pase. Hein? E sa fè m te di, el uso obligatorio de mascarilla en todos lados. Ya? Epi lave men nou chak pandan 30 minit, 30 segond. Lave men nou pandan 30 segond. Epi diran, e chak 30 minit, chak 30 minit, lave men nou pandan 30 segond. Ok, gen moun yo mouye men yo, yo kouri non. Ou sipoze pran tan pandan 30 segond, lave men w avèk jabón, hein? Lave men w avèk savon, ok? Oubyen likid, kèlkeswa. E anplis ankò, piga nou pataje materyèl ke nou manje yo, tankou kiyè, moun ap manje nan kiyè la, epi li fin manje, epi li bay lòt la, li di lòt la pran moso. Non, plat yo, eleman yo, hein, piga nou pataje yo sa. Epi, ranplase, lè n ap salye yon moun, ranplase salitasyon sa, yon fòm ke pou nou pa an kontak avèk li. Ou ka salye moun nan konsa, ou ka salye moun nan konsa. Epi, yon bagay ki trè enpòtan ou ka fè, rete lakay ou, quédate en tu casa. Quédate en tu casa, epi separados, separeman. Ok, menm ke nou lakay nou, men nou separe, men sa pa vle di lè nou separe a, nou pa ansanm. Nou ansanm, men nou separe. Paske yo di, lè nou ansanm, nou pli fò. Ok? Juntos somos más fuertes. Ok. Jodi a, nou pral pale avèk ou de pwonon demonstratif. Ok, nou te deja pwomèt ou chak 2 semèn, a chak 2 jou, oubyen 3 jou, nou gon leson diferan nou pote pou ou. Jodi a, kisa nou pote pou ou? Nou pote pou ou pwonon demonstratif. M pa konnen si jiskaprezan mwen ap byen pale, èske nou konprann ke sa mwen ap di a? Ok. Se pronombre demostrativo. Hoy, la lección que tenemos tiene como título pronombre demostrativo. Ok? Que se traduce en créole, pwonon demonstratif. Ya. E, nan leson avan, nou te wè adjektif demonstratif avè w. Nou te wè adjektif yo. Ok? Nou te wè adjektif demonstratif, adjektif kalifikatif, Adjektif, anfèt, plizyè tip d'adjektif ke nou te wè. Men, nou di konsa ke nou pa ta ka pale avèk ou de adjektif demonstratif pou nou pa moutre w pwonon demonstratif. La rezon, se ke de mo sa yo, oubyen de demonstratif sa yo, yo trè trè sanble. Yo sitèlman sanble an espanyòl, ou kapab pran yonn pou lòt san w pa teni kont. Pou sela, nou pote kou sa pou ou maten an. Nou pral pale w de, ah, tengo mucho frío. Nou pral pale w de pwonon demonstratif. Ok? Epi w ap tou ka fè diferans tou antre pwonon demonstratif avèk adjektif demonstratif. Pwonon demonstratif, adjektif demonstratif. Yo trè trè sanble. Ok. An nou ale ansanm avèk. E avan tou, faudrait-il ke m ta bay kisa ki pwonon demonstratif. Avan tou, m vle nou trè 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 klè de sa ke m pral di a. Kisa yon pwonon ye? W ap jwenn gen moun ki arive tèmine klas klasik yo e menm nan inivèsite, men yo pa konn kisa yon pwonon ye. Epi l trè senp. Poukisa yo pa konnen? Se pa paske yo pa ka konnen non. Men yo pa chache konnen. Epi yo sèlman di yo, epi ya, listo. Men yo pa janm konn kisa yon pwonon ye. Lè m ap di pwonon demonstratif, m ap di pwonon adjektif demonstratif, m ap di tout sòt de pwonon, men fò m te ka di kisa yon pwonon ye, oubyen premye tou pou m kapab konprann kisa pwonon demonstratif la ye, faudrait-il ke m konnen kisa yon pwonon ye. Demonstratif, ou ka pli sanble, ou ka pli konnen kisa l ye, paske ou di demonstratif, demontre, ok? Sa di derive de demontre, ya. Kisa yon pwonon ye? Yon pwonon, tande byen, yon pwonon, li pa gen anpil konplikasyon ladan l non, li trè senp. Yon pwonon, se sa ki ranplase yon non. Epi sè tou. Se sa ki yon pwonon, wi. Ou konprann? Yon pwonon, se yon mo, byen antandi, se yon mo ki ranplase yon non. Pa egzanp, olye pou m di YouTube, m pa di YouTube, men mwen mete yon lòt mo nan plas YouTube, epi ki vle di YouTube. Olye pou m di Estravenson, olye pou m di non m, mwen mete yon mo ki pa di non m ankò. Ah, mwen mete yon mo ki pa ekri Estravenson, men ki vle di Estravenson. E sa ki yon pwonon. Yon pwonon, se yon mo ki ranplase yon non. Ok? Lè m di pwonon demonstratif, w ap gade, w ap gentan wè se yon mo ki ranplase yon non ki demontre yon bagay. Ok? Alò, m ta swete nou trè klè de sa ke mwen ap di a. Ok. Se sa ki yon pwonon. Men, el pronombre demostrativo, kisa el pronombre demostrativo a, kisa l ye? En español, el pronombre demostrativo es la palabra que hablan del sujeto sin mencionarlo. Ok? El pronombre demostrativo es la palabra, ya, es la palabra que hablan del sujeto sin mencionarlo. Se sa m ta kapab di an kreyòl, m te kapab di l an kreyòl. M di ke pwonon demonstratif la, ki sa l ye? Se yon mo, sa an total, se yon mo ki pale de yon sijè, men li pa mansyone de ki sijè l ap pale a. Li pale de sijè a, men li pa mansyone sijè a. Se sa ke yon pwonon demonstratif li ye. Ok. Mete sa yo la kòm ti nòt pou nou kapab byen enbi, nou kapab byen konprann. Mete cercanía, mete distancia, mete lejanía, lejanía. Ok, mete 3 sa yo pou nou kapab byen konprann sa ke mwen pral di a. Ok. Pronombre demostrativo se tou sa yo. Se esta, esto, estas, ese, esas, esos, esas, aquella, aquellos, aquellas. Sa se tou sa ki pwonon demonstratif la. Dakò? Men, gen kote ou pa ka ranplase, gen kote ou met sa, e pa sa ou pa ka met sa, se sa pou mete. Gen kote ou pa ka met sa, se sa ou pa ka mete, se sa pou mete. Ok? Nou pral wè avèk ou. Nan an ka ke choz la, oubyen sa w ap pale a, li prè, ok? Non w ap pale a, non an prè, ou sipoze anplwaye este. Lè sa, Gon bagay m manke di nou. Pwonon demonstratif yo, yo toujou, oh, tengo mucho frío. Ya, pwonon demonstratif yo, yo toujou, kisa? E lleva acento. Se sa pwonon demonstratif yo, yo tou. Toda la forma llevan tilde. Lè m di acento la, se tilde. Tilde, an espanyòl yo di tilde. Ok? Lè w ap gade este, li avèk aksan sou e a. Esta avèk aksan sou e a. Ki diferan avèk esto. Poukisa esto pa genyen aksan? Paske esto li neut. Ok? Esto li neut. Ok? Epi estas li genyen aksan. Este sengilyè, esta maskilen, non. Este maskilen sengilyè, esta feminen sengilyè, estos feminen maskilen sengilyè pliryèl, oubyen feminen maskilen sengilyè pliryèl, y estas se feminen pliryèl. Ok. Men, lòske bagay la li pre w, ok? Pa egzanp, m gen yon mango nan men m, oubyen m gen yon zaboka nan men m, oubyen m gen yon telefòn nan men m, la telefòn nan, li nan men m, li pre m la. Lè sa, m ap pale, m ap di, este teléfono. Ou konprann? Ok? Si m te ka jwenn yon lòt objè, ok? Si m te ka pli fè sa, ok. Tankou krè sa. Krè sa yo di tiza an espanyòl. Ok? M kapab di esta tiza. Poukisa? Paske tiza a, li pre m, li nan men m, mwen touche l. Otomatikman li nan men m, li touche m, m di, non, apre sa pa byen, nou va fè egzèsis avè w pou nou byen moutre w sa n ap di w la. Lè bagay la pre m, li nan men m, m touche l, lè m ap pale de li, si se yon mo ki maskilen oubyen si se yon sibstantif ki maskilen, m ap di este. Ok? M ap di este. Poukisa? Paske li nan men m. Ok? Li nan men m, mwen touche l, m ap pale yon moun, m di este. Li ka esta, li ka estos, li ka estos. Sof ke ou bezwen konnen ki jan bagay la ye, si bagay la yon jan maskilen, yon jan feminen, oubyen èske li pliryèl, li sengilyè. M di ke lè bagay la cercanía, la cercanía, ou di este, esta. Lè bagay la gen yon distans media, sa di de moun w ap pale a. Ok? Daphnel devan m lan la, mwen bò kot Daphnel, bagay la pa nan men m, li pa nan men Daphnel, men li devan nou an. Ok? Si m ap pale de choz la, m di ese. Ok? Ese. Ya? Ese. Ou wè? Lè, pa egzanp, si yon telefòn toujou, m ap di, ese teléfono. La telefòn nan, li pa nan men Daphnel. Li pa nan men m, men li nan mitan nou. Li antre nou de a. Li devan nou, m pa ka di este teléfono. Paske li pa nan men m. M sipoze di ese. Ou wè? Ese. Li ka ese, li kapab esa, si l feminen, li ka esos, si l feminen oubyen li maskilen sengilyè pliryèl, li kapab esas si l feminen pliryèl. Sof ke, m bezwen konn pou bagay la an distans antre nou de a. Menm ke moun nan te nan bò lari a, li te nan lòt bò lari a, mwen m te pa lòt bò lari a, men li nan mitan nou de a, m sipoze anplwaye ese. Oubyen, si l feminen, m ap di esa, si l maskilen, m ap di ese, si l plizyè bagay alafwa, m ap di, si l plizyè bagay alafwa, m ka di esos, men si l plizyè bagay alafwa ki feminen, m ap di esas, paske fò li gen s la. Ok, m swete nou byen konprann sa mwen ap di a jiskaprezan. M di, lè bagay la kenbe nan men m, oubyen kenbe nan men moun nan, li kenbe nan men m, m ap anplwaye este, estos, estas. Men lè bagay la antre nou de a, li pa ni nan men m, li pa ni nan men moun m ap pale a, m di, m ka di, ese teléfono es caro. Pou m di, lè m di ese teléfono, pa egzanp, m pral devan machann, machann nan gen telefòn nan sou tab la, l ap vann li, kounye a la, si m ap mande l pri l, m ap di, ¿cuánto sale oubyen cuánto cuesta ese teléfono? Poukisa? Paske li pa ni nan men moun nan, li pa ni nan men m. La li sou tab la, li nan mitan antre nou toulède, m di, ¿cuánto sale ese teléfono? Oubyen, ¿cuánto cuesta ese teléfono? La m di ke, konbyen telefòn sa koute? Se sa ke mwen di paske li nan mitan nou toulède. Se ese, esas, esos, esas. Twazyèm nan ki se lejanía. Lejanía ki tradui ki nan sans ke lwen. Lè choz la lwen, se aquel, aquella, men pwonon demonstratif yo, yo pa bi yo gen aksan, sof net yo ki pa gen aksan. Sof net yo ki pa gen aksan, ok? Egzanp, aquel, aquella, aquellos, aquellas. Sa, se an ka ke lòske de sa m ap pale a li lwen m. Li lwen ni mwen menm, li lwen ni ak moun m ap pale a. Nou de nou kanpe, yon moun kote m lan, li la, m ap pale de yon bagay ki elwanye nou toulède. Yon bagay ke menm nou toulède nou pa ka menm touche. Ok? M sipoze mete aquel, aquella, aquellos, aquellas. Pa bliye, tout sa yo m di a, yo tradui yon sèl bagay an kreyòl. Kòman yo tradui? Yo tradui kòm sa. Telefòn sa. Este, este teléfono, ki vle di telefòn sa. Oubyen esta cama, ki vle di kabann sa. Konsa tou m ka di esa cama. M kapab di aquella, hein, aquella, ya, aquella cama. Tout sa yo, yo tradui kòm sa. Fò m tou, bon, fè ti flèch la pou nou. Ok? Tout sa yo, yo tradui kòm sa an kreyòl. Tout sa m di yo la nèt, men yo. Ok? Yo tradui kòm kisa? Kòm sa an kreyòl. Sa. Ok? E sa mwen menm nan lang mwen, nan kreyòl mwen. Kreyòl mwen pa nan bagay si l lwen, si l pre, si l maskilen, si l feminen, si l pliryèl, si l sengilye. Non, gen pliryèl la sengilye. Men sof ke, ou sèlman, nou pa nan jan nonb. Nou pa nan jan. Petèt nonb la, nou pa nan jan. Menm sa, mwen li di sa. Ok? Men espanyòl la di w, si bagay la pre w, fòk ou mete esta nan pwonon an. Men, si bagay la nan distans ante nou de, ou pa ka di esa, fòk ou di ese. Oubyen si bagay la trè lwen nou toulède k ap pale a, nou sipoze di aquel, aquella. Donk, kreyòl la di w sa. Ok, pa egzanp la, mwen gen yon, nou de kanpe, nou gen yon avyon k ap pase anlè a, ok, oubyen yon elikoptero k ap travèse, m ap di, Aquel helicóptero es del gobierno. Ou konprann? Kisa m di? Aquel helicóptero es de gobierno. Kisa m di? M di ke elikoptè sa a, m ap pale yon moun, m di, elikoptè sa a, se pou gouvènman an. Ou konprann? Elikoptè sa a se pou gouvènman. Ki tradui an kreyòl? Ya, elikoptè sa a se pou gouvènman an. Men m pa ka di este helicóptero. Poukisa m pa ka di este helicóptero? Paske elikoptè a li pa nan mitan nou toulède a. M sipoze di aquel. Ok? Se sa, se sa, se sa l ye menm. Ok? E si sa k ap pase a, si se yon bagay feminen ke l ye, m ap di aquella. Men fòk li lwen m. Li pa nan distans. Li pa prè ni mwen menm, ni moun ke n ap pale a. M sipoze di aquella. Ok? Si sa k ap pase a ankò, li o pliryèl, m sipoze di aquellos. Men si sèlman o pliryèl, o pliryèl, li feminen o pliryèl, m ap di aquellas. Ou ka wè, aquellos, aquellos la, li pa lleva tilde. Li pa pran aksan sou e a. Poukisa? Paske li neut. Ou konprann? Si sa k ap pase a, li neut, m ap di, li neut, sa vle di ke li antre feminen, maskilen, m ap di aquellos. Men tout sa yo, jan m di a, li tradui kòm sa. Alò, pli ba, nou va fè de egzèsis avè w pou w kapab konprann pli klè de sa ke nou ap di w la. Ok, m panse ke nou gentan gen yon bòn ide de pwonon demonstratif la. Ok, m an afè yon ekip moun trè trè entèlijan e ki trè konpreyansif. Pa bliye nou sòm, nou se Ayisyen, ok, nou trè entèlijan. M espere ke nou gentan konnen kisa ki pwonon demonstratif la an espanyòl. Ok. E an nou ale pou nou avèk ou pwonon posesif. En español se dice pronombre posesivo, ya. Pronombre, pronombre posesivo, ki tradui an kreyòl, que se traduce en creol, e pwonon posesif. Nou konn kisa ki pwonon an. M di pwonon se yon bagay ki ranplase yon non. Posesif, ki se, lè m di posesif, nou wè posede, nou wè posesyon, nou wè sa m genyen, oubyen sa li genyen, oubyen sa nou genyen. Se sa ki posesif la. An nou ale nan pwonon posesif la. M gentan konnen gen anpil moun la ki gentan konnen egzakteman kisa ki pwonon posesif la. Jan m di a, el pronombre posesivo es sa ki endike la posesyon oubyen yon bagay ki apatyen avèk yon moun oubyen avèk nou. Ou kapab di sa an espanyòl, m ka di el pronombre posesivo indica la posesión o pertenencia. Pertenencia, ki endike posesyon oubyen yon bagay ki apatyen avèk nou. Sa pou nou bezwen konnen, nan pwonon posesif yo, yo diferan e genyen premye pèsòn ladan, gen dezyèm pèsòn, nou gen posesyon nan ka ke yon bagay se pou yon sèl moun, epi nou gen tou yon posesyon ki varye osi. Ok. An nou ale ansanm avèk ou pou nou di sa n ap di la. El pronombre posesivo son mi, gen primera persona. Premye pèsòn nan pwonon posesif la, ki se yon posedè, yon posedè, ki sa l ye? Se premye pèsòn nan se mi. Mi ki, mío, mía. Mis, míos, mías. Tout sa yo, yo tradui kòm mi, ki se mon, mon, oubyen, kòman m te ka di sa an kreyòl, mon, an kreyòl, bon, konnen gen kèk bagay, pou ka ba yo yon bòn esplikasyon sou yo, faudrait-il ke ou mete yo an fransè. Ya, alò, e apre ou fin mete yo an fransè, ou kapab mete yo an kreyòl. Sa rive m souvan, gen kèk fraz, e m bezwen tradui l an kreyòl, m pa wè kòman m ka fè tradui l an kreyòl. Men lè m voye l an fransè, waw, m fasil pou m tradui l an kreyòl. Se sa ki rive m nan sa. Egzanp. Sa nou konnen mío, ki vle di mien, le mien. Mía, la mienne. Ok? Mis, sa se toujou nan premye pèsòn nan. Míos ki vle di les miens. Mías ki se les miennes. Ok? Egzanp, pou dezyèm pèsòn nan, tu, ki vle di ton. Tuyo, ki se tien. Tuya, le tien. Tuyo, tuya, ki se la tienne. Tus, ki vle di tes, T-E-S, ok? Tuyos, ki se le, non, les tiens. Tuyas, ki se les tiennes. Twazyèm pèsòn nan. Ok, twazyèm pèsòn nan ki se su, ki se se, ok? Son, ya, son, ok, son. E suyo, ki se le sien, suya, la sienne, sus. An espanyòl, se sus, suyos, ki se la sien, non, le sien, suyas, ki se la sienne. Nou va fè egzèsis avèk ou pou nou kapab byen konprann lè n ap tradui yo nan fraz la, pou nou montre w kòm kisa yo vle di egzakteman. Byen, nou ba yo an fransè la. Ok. Varios poseedores. Nou ba yo les variétés de posedè. Nan premye pèsòn nan se nuestro. Nuestro. Ay, sa manke S. Oh, kòman m te ka fè m met ti S la la? Wow. M di nou m mete manke S, n a konprann li. Se nues, N, N, E, U, S, T, R, O. Si se nues, nuestro, nuestra, nuestros, nuestras. Pa bliye, pwonon posesif la, li akòde an jan e an nonb. De menm tou pou pwonon demonstratif la, li akòde an jan e an nonb. Ok? Se sa. E premye pèsòn nan nan varyete a, nan posesyon an, se nuestro, nuestra, nuestros, nuestras. Ki tradui, an fransè, la, ann fon ti met ti bagay an fransè avan, apre sa nan fraz yo, n a mete yo an kreyòl pou ou. Nuestro ki vle di notre, nuestra ki vle di notre tou, men se pou fi, ok, ou se pou feminen, pa bezwen fi sèlman, li ka yon choz tou, ok, ki se pou feminen, nuestros ki se notre toujou, Notre, ki se NOTRE, ok? E, notre, NO aksan grav, TR, TRE. Ok? Nuestros. Men se pou maskilen pliryèl. Nuestras se pou feminen pliryèl. Ok? Ok, bon, m gentan wè nou pa ka wè lòt anba yo, m ap fè yon ti pòz li pou m kapab aranje kamera. Ya, e dezyèm pèsòn nan, nou nan prale se, la segunda persona, es vuestro, vuestra, vuestros, vuestras. Ki tradui kòm votre, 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 votre. Sof ke vuestro se pou sengilye, feminen, maskilen sengilye, vuestra se pou feminen sengilye, vuestro se pou maskilen sengilye pliryèl, vuestros se pou feminen sengilye, feminen pliryèl. Ok. E twazyèm pèsòn nan ki se suyo, suya, suyos, suyas. Ki tradui kòm, suyo ki se maskilen sengilye, suya ki se feminen sengilye, suyos ki se maskilen sengilye pliryèl, suyas ki se feminen pliryèl, ok, ki se feminen pliryèl, ok, ki tradui kòm, le nôtre, sa se le nôtre, la nôtre, les nôtres, les nôtres, le vôtre, le vôtre, le vôtre, les vôtres, les vôtres. Et le sien, la sienne, les siens, les siennes. N'est-ce pas? Jiska prezan, m esplike nou a pye pas. Pou n konprann sa n ap di a trè byen, non ba ou yo, e men, ou menm tou, si w bezwen memorize, w ap kenbe yo, w ap etidye yo, w ap toujou repase videyo a, repase videyo a pou w kapab konprann sa nou ap di a. Men nou pral fè anpil fraz ansanm avèk ou la pou w kapab konprann mo sa yo ke nou ap di la. Ok, frases. La, premye sa nou pral fè, n ap fè fraz avèk pwonombre. Nou nan fraz sa yo, nou pral wè kisa, nou pral ka fè idantifye anpil nan yo, kisa yo ye, kisa yo pa ye. Ok. An nou fè fraz avèk, an nou pale pou premye fraz sa. Fraz sa di, Este auto es mío. Perdón. Ya, este auto es mío. Kisa w wè la? Este auto es mío. Nou pral dekòtike fraz sa byen pou w la, pou w kapab konprann sa m ap di a. Ki tradui an kreyòl, machin sa oubyen ti oto sa, se pou mwen. Machin sa se pou mwen. Auto vle di machin. Ok? Auto vle di machin. E nou ka pran lòt sans, nou di oto tou. Konprann? Nou ka di oto, men se pa oto ke nou konnen, men se oto. Ok. Este auto es mío. Oubyen auto a, se ti machin, tankou lè w te ka pran ti machin bagay yo. Tankou si n te kapab pran terios yo, sa yo rele yo auto. Konprann? Men se pa machin, ou konnen gwo, gwo machin yo pou di machin. Men nou menm an Ayisyen, depi nou wè machin, nou di machin. Men, an espanyòl, yo fè diferans pou kisa ki ti machin, kisa machin. Gwo sa nou di machin yo menm, yo menm yo di l kamyon. Ok? Men, ki te di kamyon, men nou menm depi nou wè yon bagay k ap kouri a motè, nou di machin. Depi nou di machin, nou fini. Sa yo lave a, nou rele l machin. Se sa k fè pen an, sa k fè sik la, tout sa, nou di machin. Men, an espanyòl, li diferan. Este auto es mío. Este, kisa este ye la? Ou wè l pa gen aksan, kisa l ye? Li se adjektif demonstratif. La, li demontre, li di ke auto sa es mío. Sa nou bezwen fè w konnen. Nou te wè l avèk ou deja. Sa se es ki se vèb ser. Yo soy, tú eres, él es. Vèb ser, nou te di w, nou te wè avèk ou nan leson avan ke vèb ser, li make la posesyon. Lè w bezwen di yon bagay an ka ke nan kad posesyon, nou te di ke ou ka itilize vèb ser. Ok? Ou ka di es mío. Konprann? Wi, sa w wè la. Ou di, este auto es mío, ou wè, machin sa a, Oubyen ti oto sa a, se pou mwen. Este, ki se adjektif demonstratif, li demontre auto a, li di ki auto, san dout w ap gentan konnen, li gentan konnen auto sa, li tèl koulè li genyen, ki motè ki ladan, tout bagay ki ladan, se adjektif demonstratif la, li demontre. Li di, este auto es mío, sa ki ka di ke, oto sa oubyen machin sa, se pou mwen, es mío. Men pwonon posesif la. Pwonon posesif la ki se mío. Nou te wè li avèk ou la, mío, ki se premye pèsòn nan. Se mwen menm, m ap pale a. Ok. Ki ka di an kreyòl, oto sa, se pou mwen. Dezyèm fraz, esta casa es tuya. Jan m te di nou ke pwonon posesif la, li akòde an jan e an nonb. Kòm auto se maskilen, ou wè, pwonon posesif la, li toujou rete maskilen. Li se mío. Ok? Li se mío. Yo, sa gon tilde sou tèt li. Mete l byen, ok. Li se mío. Ou wè mío li akòde avèk sijè a, ki se este auto. Ok, li akòde avèk sijè a, ki se este auto es mío, ki tradui ke, oto sa se pou mwen. Mío, kòm auto se maskilen, mío vle di, li rete maskilen. Kòm auto o sengilye, mío o sengilye. Esta casa es tuya, ki tradui an kreyòl, kay sa a, mwen di ki kay, m di kay sa se pou ou. M pa ka di esta casa, sa se dezyèm pèsòn di sengilye a. Dezyèm pèsòn di sengilye feminen. Ok? Esta casa es tuya, esta ki se adjektif demonstratif, casa ki se sibstantif la, es ki se vèb ser, tuya ki se adjektif, non, pwonon posesif, ki se pwonon posesif. Pwonon posesif la, l ap akòde an jan. Casa, ki an jan feminen, li rete tuya. Esta, adjektif demonstratif feminen. Ser, es, e vèb ser. Esta casa es tuya. Si l te yon non maskilen, li t ap este, li t ap choz la, li t ap sibstantif la ki se maskilen an. Epi sa menm li t ap chanje, li pa t ap tuya, li t ap tuyo. Ok? Ya, byen. Jiska prezan, m santi m ap byen pase la. Sa, ki se aquel zapato es suyo. Aquel zapato es suyo. Si sa, ki se aquel, ki se adjektif demonstratif, mwen idantifye, ou wè sa m ap di w pou nou veye a, aquel. Si l te gen aksan, li pa t ap adjektif demonstratif ankò. Li t ap vin pwonon demonstratif. Epi lè sa tou, ou pa ta ka gen zapatos la. Poukisa ou pa ta ka gen zapatos? Paske sa, li make yon bagay ki lwen. E, men ke sa tou, zapatos pa t ap prè. Zapatos, petèt, ou t ap wè l se yon bagay ki t ap pas, ki t ap trè lwen avèk moun w ap pale a. Li te ka zapatos, wi, men li t ap trè lwen avèk moun t ap pale a, men li t ap gen aksan. Men, nou nan pwonon, sa se adjektif demonstratif ke nou te wè la avèk ou. Aquel zapatos es suyo. Sètadi, an kreyòl, se soulye sa a, se pou li. Suyo, ki se le sien. Ok, soulye sa se pou li. Pou li. Wè, m pa dakò m te ka tradui sien an kreyòl. Se sa k fè m pa t ko vle bay tradiksyon. Men nan fraz la, m gentan wè sans li se aquel zapatos es suyo. Ki tradui ke soulye sa, se pou li. Ok, an nou pouswiv. Aquel, adjektif demonstratif, zapatos ki se sibstantif la, es se vèb ser, suyo ki se pwonon posesif, ki o sengilye, men ki tou o maskilen, paske li pa gen S. Ok. Estas camisas son nuestras. Estas camisas son nuestras, ki tradui an kreyòl, fò m ba w tradiksyon an. E chemiz sa yo, wè, chemiz sa yo, se pou nou. Chemiz sa yo se pou nou. An nou dekòtike fraz sa pou ou. Estas camisas, estas ki se adjektif demonstratif, li demontre de kisa l ap pale a. Camisa ki se non an, li demontre, li di se chemiz sa yo. Son ki se vèb ser, ok, ki se o twazyèm pèsòn di pliryèl, nuestra ki se pwonon demonstratif feminen pliryèl. W ap wè kote li akòde. Nuestra, ki se adjektif, ki se pwonon demonstratif feminen pliryèl. Poukisa li oblije yo feminen pliryèl? Paske camisas, li se sibstantif la li akòde avèk li. Ok? Ou wè camisas ki se yon non feminen pliryèl, de menm tou li oblije pran AS. Li oblije pran AS. Tout akòde. Vèb la tou li akòde avèk li. Paske ser, si se twazyèm pèsòn di pliryèl. Ok. Estas camisas son nuestras. Se ki vle di ke chemiz sa yo, se pou nou. Alò, gen yon pakèt mo ou kapab mete, men ou toujou bezwen konnen ki nati mo yo. Si yo an jan, si yo an nonb. Ok. Mi coche. Dezyèm egzanp, lòt egzanp ankò se mi coche es azul. Mi, ki se adjektif, ki se pwonon posesif. Coche, ki se sibstantif la. Ki sa w wè la? Ou wè li akòde avèk li. Ok. Mi coche es azul. Es, ki se vèb ser, azul, ki se sibstantif la. Ki se machin sa, coche vle di ti machin. Ok. Machin sa, se pou mwen. Premye pèsòn nan. Mi coche. Ok. Se pou mwen. M kapab di tou, el coche es mío. M te kapab di, el coche es mío. Oubyen el coche azul es mío. Gen yon pakèt lòt fason w te kapab di fraz la. Mi, ki se pwonon posesif, coche ki se sibstantif, es ki se vèb ser, azul ki se adjektif. Ok, ki se adjektif kalifikatif ki kalifye ke li di machin sa se ble ke li. Mi coche es azul, se machin mwen an se ble. Ok. Vuestros caballos, vuestros caballos están lindos. An nou fè yon ti dekòtike fraz sa pou ou. Vuestro, ki se pwonon posesif, ki tradui an kreyòl, les vôtres, les vôtres, caballo, ki se cheval, están, ki se vèb estar, avèk, e ki se vèb estar, troisième personne du pluriel, lindos, ki se adjektif kalifikatif. Ok. Vuestros li akòde avèk sibstantif la, oubyen mo a, oubyen non an. Vuestros caballos, depi li di vuestros la, ou gentan wè sibstantif la sipoze ou pran S tou, paske ou wè vuestro. Si te vuestro, li t ap san S, li t ap vuestro caballo. Vuestro caballos están. Tout fraz sa yo, yo, fraz sa yon bèl fraz li ye, tout akòde, tout len akòde avèk lòt. Están, kòm vuestro caballos la o pliryèl, están sipoze o pliryèl. Li vin troisième personne du pluriel. Lindos, adjektif kalifikatif la, también, li dwe akòde avèk rès yo. Ok. Ok. On lòt egzanp. E, ke nou gentan pa wè l nèt, men sipoze nou ka desann li. Egzanp swivan. Mis mujeres están bonitas y las tuyas están feas. Ki tradui an kreyòl, fanm mwen yo, ya, fanm mwen yo, yo trè bèl. E pa w yo, yo lèd. Ok? Fanm mwen yo bèl, men fanm pa w yo, yo lèd. An nou fè yon ti dekòtike fraz la pou ou byen. Pou nou wè, mis, ki se pwonon posesif, mujeres, ki vle di fanm, men ki se sibstantif la. Vèb estar, ki se o troisième personne du pluriel, bonita, ki se adjektif kalifikatif, ki akòde an jan e an nonb. Ok, li wè bonitas ki avèk mujer, e las tuyas. Wè sa lè m te di w la, nou te di w ke pwonon demonstratif la, kisa ke l fè? Oubyen posesif, pwonon posesif la, kisa ke l fè? Li ranplase yon non la ke l pa bezwen fè e repete ankò. Li ranplase las tuyas, ranplase mujeres. Mujeres, li akòde an jan e an nonb. Mujeres, ki se las, olye m di, mis mujeres están bonitas y las, oubyen tus mujeres están feas. Olye m di tus mujeres están feas, M di las tuyas. Tuyas la gentan pale de sijè a la. Sijè a ki se mujeres, mis mujeres. Ok, kisa w wè? Ou wè nan adjektif, nan pwonon posesif la, li a pale de sijè a, men sijè a, li pa mansyone sijè a. Li pa mansyone sijè a. Pa bliye, nan adjektif, nan pwonon posesif la, ou kapab mete yon atik devan l. Ok, li kapab lo, li kapab el, men pa bliye se atik defini, li pa kapab atik endefini. Ok, l ap el, l ap lo, l ap el, la, las, los. Ok, nan adjektif, nan pwonon, m toujou ap konfonn, nan pwonon posesif la, ou kapab mete devan, li kapab presede yon atik defini. Egzanp, las tuyas están bonitas. Las tuyas la, kisa l ranplase? Li ranplase mis mujeres. Mis mujeres están bonitas y las tuyas están feas. Kisa fraz la vle di? Fanm mwen yo, yo bèl, epi fanm pa w yo menm, yo lèd. Ok, fanm pa w yo menm, yo lèd. Ok. An nou ale pou lòt egzanp ankò ki pli, ki nesesè toujou. Ok. Vuestra máquina no es tan cara. Ou yon lòt, vuestra máquina no es tan cara. Ki tradui an kreyòl, machin ou yo, máquina, máquina, li pa machin yo kondui a, men li se machin ki fè materyèl. Yon machin ki fè telefòn, ki fè pen, ki fè manje, oubyen ki fè materyèl yo, yo tradui kòm máquina. Se pronuncia kòm máquina. Ok? Machin yo, oubyen machin ou yo, yo pa chè. Sa ki sa wè, sa se vuestro, ki se dezyèm pèsòn pliryèl. Dezyèm pèsòn pliryèl nan varios poseedores yo. Ok? Vuestra máquina li akòde avèk machin nan, no está cara. Ki tradui an kreyòl, machin ou yo, yo pa chè. Si se vouvwaman, ok, li vouvwaye l la. Ok? E dezyèm egzanp, la calle está larga y la mía está corta. Kisa fraz sa vle di? Kisa m vle fè nou wè nan fraz sa? Nou pral wè kote yo di pwonon posesif la, jan m te di nou an, ki ekri non an, men li ekri men pou l pa mansyone sijè a, se sa ke l fè la. La calle está larga, m di ke wout la, oubyen ri a, li laj. E wout pa m lan, li kout. E sa m di la. Wout la laj, men wout pa m lan kout. M ap pale de yon moun, m di, a, gon wout m te pase, wout la laj. E poutan, wout pa m lan, li pa laj non, li kout. E sa fraz sa vle di? Ou pral wè, la mía, la mía, m te di, pwonon posesif la, li ka presede yon atik. Ou wè la? Olye pou m di, la calle está corta, m di la calle está larga. Olye pou m di, mi calle también, oubyen mi calle está corta, pou m pa repete calle la, m di la mía. E sa m fè la, m evite e pleonas la. Olye m di la calle está corta, m di, oubyen m te ka mete tu la, m te ka mete tu. M te ka di tu calle está larga, la mía está corta. Olye pou m di, pou m repete calle, m mete la mía. La mía la, kisa l vle di? Li gentan tradui e tu la. Li gentan tradui lòt la. Ke m mete tu pito, pou fraz la ka pi gen sans sa m ap di a. Tu calle está larga y la mía está corta. Wout pa w la, yo laj. Wout pa w la laj. Men, wout pa m lan, li kout. Ok. Nuestro niños no habla y el suyo tampoco. Kisa fraz sa m vle fè nou wè la? M vle fè nou wè toujou e kòman ou kapab mete atik devan nan varyes, nan pwosede varye a. Ok, kisa w wè la? M di nuestro niño. Ki vle di ke timoun nou yo. Ok, pa egzanp, w ap pale de manman w, w ap pale de ou menm avèk madanm ou. Ou menm avèk madanm ou, oubyen yon de fi, yon fi, yon gason ap pale, yo fè yo gon timoun. Lè y ap pale, yo di nuestro niño. Kisa w wè la? Ou wè nuestro, ki se nòt, ki se timoun nou yo, ki se yon timoun, men yon timoun nan, li pou 2 moun, li pou 3 moun, li pou 5 moun, li pou 20 moun. Ok? Si, pa egzanp, n ap di nuestro padre, ki di notre père, yon sèl papa ki pou nou tout. Yon sèl timoun ki pou nou tout. Ki pou nou toulède, oubyen ki pou nou tout. Men, kisa fraz sa vle di? Nuestro niño no habla. Timoun nou yo, timoun pa mwen avèk ou yo, yo pa pale. Men, pa yo a non pli. Ok? El suyo tampoco. El suyo tampoco, tampoco vle di non pli. Ok? Sa, yon bagay m bezwen rewè ankò la. Olye pou m di, el suyo no habla, pou m evite fraz long, oubyen pou m evite pleonas, mwen mete tampoco. Ok? Nuestro niños no habla, sa ou di l nan ka de negasyon. Nuestro niños no habla, m di ke timoun nou yo, timoun pa nou yo pa pale. Olye m di el suyo, olye pou m di konsa, e timoun yo a pa pale tou, mwen di el suyo tampoco. Wè, el suyo, 3 ti mo gentan vle di tout sa yo nèt. Ki vle di 1, 2, 3, 4, ok? Nuestro niños no habla, y el suyo tampoco. Ok. Ah, m prese nou konprann la. Nuestro ki se pwonon posesif. Ok? Niño ki se sibstantif la ki akòde avèk li. No ki make negasyon, ki se vèb parler. Ok? Y, e, ki vle di e. El suyo ki se atik defini an. Suyo ki se pwonon posesif e an ka twazyèm pèsòn di sengilyè nan posedè varye a, tampoco ki se vle di non pli. Nuestro niños no habla y el suyo tampoco. Timoun nou yo pa pale, pa yo, pa l yo tou, pa l yo, twazyèm pèsòn nan, pa l yo tou, yo pa pale. Pa l yo tou, yo pa pale. Sa vle di, pa nou an pa pale, men li, yo gen youn tou, ok, yo gen youn tou ki pa pale tou. Ok. An nou ale. Eso es lo que te dije ayer. Ha! Kòman ou kapab di fraz sa la? Eso la, ki se pwonon, ki se adjektif. Ha? Eso ki se pwonon demonstratif, men ki net. Ki sa ou wè la, li pa gen aksan paske li se pwonon demonstratif, konsa tou li ka adjektif demonstratif tou. Men, se fraz la ki pral di w kisa ke li ye. Se a pa rapò avèk fraz la. Eso es lo que te dije ayer. Ki tradui an kreyòl, se sa ke mwen te di w yè. Se sa ke mwen te di w yè. Ok? Eso es lo que te dije ayer. Eso, ki se pwonon demonstratif, lo que, ki tradui an kreyòl, sa yo, oubyen lo que, ki se ce que. Ok? Eso es lo que te dije, ki se sa mwen te di w, te dije, ki se vèb di, ki se o pase senp. Ok? Ki se o pase senp, ayer, ki se yè. Ok, ya, sa se klè. Eso es lo que te dije ayer, ki se pwonon demonstratif la, ki se eso, sa ke mwen te di w yè a. Esta no me queda. Esta no me queda. Sa se pwonon demonstratif paske li gen aksan. Ok? Kisa w wè la? Li di bagay la, men, e, kisa w wè la? Ou bezwen wè ke bagay sa ke l ap pale a, li pre l, li nan men l. Se sa ki rete m. Pa egzanp, m ap pale yon moun la, li di m, konbyen lajan w gen? M rale kòb la, m moutre l kòb la. M di, se sa ke mwen rete. Ya, se esta no me queda. Se sa ki rete m sèlman. Se sa mwen rete sèlman. Mwen pa gen lòt ankò. Se sèl ti monnen sa mwen rete. Li, non sèlman li pa di, li pa pale, li pa di sa ki rete la, men li moutre ke sa ki moutre la, sa fè yo rele l pwonon demonstratif. M ap pale de la moneda, m di esta no me queda, esta no me queda. Se sa mwen pa rete, ok? Se sa ke mwen rete. Non, se sa ke mwen pa rete. Negasyon. Esta no me queda. Ok? Se sa ki manke m, oubyen se sa ki rete m. Ok. Que estos que tiene ahí? Que esto que tiene ahí? Sa se pwonon demonstratif ki tradui an kreyòl. Kisa ki genyen la? Kisa? Que esto que tiene ahí? E kisa ki genyen la? Ok? Que esto ki se pwonon demonstratif. Que tiene ahí. Kisa li genyen la? Kisa li genyen la? Kisa li genyen? Ok? Aquellos son de mi abuelos. Sa menm ki se pwonon demonstratif, men lòske bagay la li elwanye w. Jan m te di w la, lè bagay la li elwanye w, ou di, aquellos son de mi abuelo. M wè plizyè avyon k ap pase anlè a, oubyen pa sèlman avyon, yon bagay ki m kapab wè nan yon distans oubyen ki nan mòn nan, m ap pale de li, ki lwen avèk moun m ap pale a. M sipoze di, aquellos son de mi abuelo. La sèl, sof ke sa li akòde. Pa vre? E aquellos ki se pliryèl. Men ki se maskilen pliryèl. Aquellos son de mi abuelo. Sa yo m ap moutre w la a, se pou granpapa m ke yo ye. Aquellos son de mi abuelo, se sa yo, se pou papa m, se papa m ki posede yo. M espere ke nou konprann e sa mwen di. Mwen pwomèt nou, n ap vini yon lòt leson ki tousuit pou nou, pou nou kapab plis ba. E sa nou ap di w, jan nou konn toujou di la, rete avèk lapè Bondye. Ke Lesenyè nan amou l kapab beni w. Se zanmi w Estravenson Estime ki te ansanm avèk ou. Pa bliye se ekip la, Aprende Español Creole con nosotros. Ya. Bòn fen. Bòn jounen, ya.